Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Videyo jodi a se dezyèm pati videyo entwovèsyon, ekstravèsyon. Nou ka wè m gen menm rad la, so se menm jou a m fè videyo yo. Donk se nòmal ke m gen menm rad la sou mwen. Ok, donk ki lòt fason sa yo yon moun kapab entwovèti? Genyen 4 fason yon moun kapab entwovèti. Premyèman, gen entwovèti sosyal la. Dezyèmman, gen entwovèti pansif lan. Twazyèmman, gen entwovèti anksye a. E katriyèmman, gen entwovèti restren an. Yon moun ki entwovèti sosyal se yon moun ki vrèman pa gen pwoblèm pou li ansanm avèk moun. Pa kont, fòk se pa anpil moun. Se vre li alèz pou li pale avèk moun, pou li nan mitan moun, men li pa renmen foul. Vwala le mo. Li pa renmen foul, li pa renmen kote gen anpil moun. Si pa egzanp li nan yon gwoup ki gen de twa moun, oubyen de twa fanmi, oubyen de twa zanmi, tank gwoup la ap agrandi, se tank l ap vin mwens alèz e ke l ap fè lide pou l jwenn yon moman pou l pou kont li. Donk se konsa entwovèti sosyal la ye li menm. Li prèske menm jan avèk anbivèti an, pa kont li plis, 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 plis panche vè entwovèsyon an. Donk li pa gen pwoblèm pou l pale avèk moun, pou l bagay, men fòk se pa anpil moun, jan m di nou an. Fòk se de twa moun, de twa zanmi, de twa fanmi, fòk moun yo pwòch li, kòmsi se pa etranje bagay sa yo. Depi gen etranje, l ap mal alèz. E tank gwoup la ap agrandi, pa egzanp gen lòt moun k ap rejwenn gwoup la, k ap rejwenn gwoup la, li p ap alèz. Se sa k fè li pa ditou alèz nan foul. Entwovèti pansif lan li menm se jan de moun ki toujou ap panse avèk tèt li. Ki toujou ap reflechi, èske si l te fèt tèl kote, kòman l t ap ye? Si l te fèt rich, kòman l t ap ye? Si l te fèt pòv, kòman l t ap ye? Si l te fèt nan tèl peyi? Li toujou ap panse a tèt li, li toujou ap imajine tèt li dan dè sitiyasyon. Donk nan tèt pa l, li gen yon vi ki vrèman trè rich, ki vrèman sitou ekstraòdinè. Donk se yon moun ki toujou ap reflechi, ki toujou ap panse, ki toujou ap di tèt li si l te nan tèl sitiyasyon kòman l t ap ye. Se moun tou kòmsi ki lè y ap li yon liv ou dimwens lè y ap gade yon fim, yo toujou imajine yo nan plas yon pèsonaj. Yo ta toujou ap di tèt yo, èske si m te entèl kòman m t ap, kòman m t ap reyaji? Mwen menm men kòman m t ap fè, men kòman m sesi, men kòman m sela. Epi nan reflechi si yo te entèl men kòman, yo kòmsi kreye tout yon vi, tout yon istwa nan tèt yo ki pa egziste, men sa vin fè kòmsi yo toujou ap panse a tèt yo, sa vin fè moun sa yo tou konnen tèt yo byen. Se jan de moun kòmsi ou gen dwa wè li toujou la ansanm avè w. Li gen dwa fè yon ane ansanm avè w la ou pa janm tande vwa l, ou pa janm konn kòman l ri. Brèf, li pa janm pale, li pa janm di anyen. Epi le jou moun sa kreye yon èv, ou dimwens li pwodui yon refleksyon, ou dimwens li pwopoze yon ide, tout moun rete bouch be, paske yo vrèman pa t atann a sa, yo pa vrèman pa t panse kòmsi se moun sa ki gen tout sa anba pye l, ou dimwens se moun sa ki ka reflechi tout reflechi sa. Moun sa yo non plis pa gen pwoblèm pou yo kenbe yon long konvèsasyon avèk yon moun. Pa kont, yo pa renmen fè konvèsasyon banal. Kòmsi se konvèsasyon trè pwofon du genre métaphysique, tu vois, chimie. Jan de konvèsasyon. Donk, se pa moun kòmsi ou ka chita la, ou fè yon ti tripotay avè l, ou dimwens ou ka. Brèf, nou konprann sa m vle di la. Donk, yo renmen pale avèk moun, se vre. Yo pa renmen non, yo pa renmen pale avèk moun. Yo pa gen pwoblèm pale avèk moun, se vre, men yo prefere rete pou kò yo 90 pousan du tan. E si toutfwa yo dakò pale avèk yon moun, se yo prefere gen konvèsasyon ki vrèman pwofon avèk moun nan. Twazyèmman, il y a l'introverti anxieux. Entwovèti anksye a li menm, se vrèman moun ki toujou ap swe yo. Kòmsi dè ke yo an prezans lòt moun oubyen kit moun nan se zanmi yo, kit moun nan se etranje, yo toujou gen tandans swe, yo strese, yo toujou panse dè ke yo rive yon kote, tout je brake sou yo. Yo pa konn si pou yo leve pye goch, si pou yo leve pye dwat anvan. Donk se moun yo ki vrèman ap. Kòmsi yo toujou panse moun ap di bagay mal sou yo dè ke yo rive yon kote, moun toujou ap gade yo. Se sa fè yo prefere 98 pousan di tan rete pou kont yo. Epi lòt 2 pousan, kòm yo oblije soti, kòm yo oblije wè lòt moun, yo wè lòt moun. Men, yo prefere rete pou kont yo. Se jan de moun ki vrèman kòmsi, m pa pral di pa gen konfyans nan tèt yo non, men yo toujou panse moun ap di mal de yo, yo toujou panse dè ke yo rive yon kote tout je brake sou yo, tout moun ap pale sou yo, tout moun ap di yon pawòl sou yo. Donk gen ki konn menm prefere pa janm soti, kòmsi gen timoun ki konn konsa, yo konn fè yo al lekòl lakay, kòmsi yo skolarize yo lakay. Gen granmoun ki konn konsa, se terapi y al fè, kòmsi vrèman moun sa yo gen yon anksyete sosyal ki vrèman anpeche yo viv lavi yo o kotidyen. Se jan de moun, si l rive yon kote, ou ba l yon mikwo pou l pale, li ka endispoze, literalman endispoze sou kont. Ok, maintenant il y a les introvertis restreints. Entwovèti restren an li menm se jan de moun ki trè, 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 trè rezève. Kontrèman a entwovèti anksye a, pa egzanp, lè l rive nan yon gwoup moun, li toujou panse moun, tout moun e li y ap gade, l ap swe, l ap tranble, tout bagay sa yo. Entwovèti restren an li menm, l ap rive kote a, li p ap janm pale. L ap rete byen dousman, li p ap janm pale. Se kòmsi sa k ap pase bò kote l yo vrèman pa enterese l. Paske li prefere nètman rete pou kont li. E se jan de moun yo ki reflechi anpil, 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 anpil anvan yo pale e anvan yo pran yon desizyon. Peu importe ke desizyon an banal ou di mwens li trè enpòtan pou lavi yo, yo reflechi anpil anvan yo pran l. Pa egzanp, se jan de moun kòmsi si y ap deside sa y ap manje jodi a, y ap di nan tèt yo, èske m dwe kuit mayi jodi a ou di mwens m dwe kuit diri? Sa sèlman yo ka fè dezèdtan ap reflechi le pour et le contre, ni pou mayi a ni pou diri a, jiskaske jounen an gen dwa pase, yo pa fè manje ditou. Kòmsi se tèlman yo reflechi, tout tan an pase nan reflechi, nan reflechi, nan reflechi, epi yo pa fè sa yo gen pou fè. Donk, yon moun ki plede reflechi konsa, se sur ke li pa pale anpil, e li prefere nètman rete pou kont li ke li pale. Donk, moun ki entwovèti restren yo, yo diferan de entwovèti anksye a, paske yo, se vre yo pa renmen pale an piblik, men yo pa gen enpresyon, jan m di nou an, ke tout moun ap gade yo, di mwens, tout moun ap pale yo mal, bagay sa yo. Alòske entwovèti pansif lan li menm, toujou ap panse avèk tèt li nan tèl sitiyasyon, nan tèl mòd de vi, jan de bagay sa yo. Donk, se vrèman pa menm entwovèti a. Donk, jan m te fè dènyèman, mwen mete yon lyen nan deskripsyon videyo a ki ka pèmèt, si w se yon entwovèti, ki ka pèmèt ou konnen ki tip de entwovèti ou ye. Ou menm, kòmsi aprè tout sa m fin di w la, ou ka gen yon ide, men pou sur, w ap pral fè tès la epi w ap konnen ki tip de entwovèti ye. M pran le swen pou m chwazi tès yo byen, kòmsi se pa nenpòt tès m jwenn sou entènèt la. Se tès kòmsi moun ki patisipe nan etid yo menm, nan etid konpòtman moun yo ki pwopoze kòmsi pou yo jwenn tès sa yo. Donk yo pwopoze de tès pou ou menm ou konnen èske ou entwovèti, anbivèti, ou di mwens ekstravèti, e sitou si ou entwovèti, ki tip dentwovèti ou ye. Donk nan dènye videyo a m te met yon tès ke ou kapab fè pou ou konnen èske ou entwovèti, ekstravèti, ou di mwens anbivèti. Nan videyo sa m ap mete yon lyen pou ou konnen èske antanke entwovèti, ki tip dentwovèti ou ye. Donk vwala, se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo jodi a. M espere vrèman ke nou te enjoy li. M konnen m pale vit. M konnen m pale vit. Mwen menm m sot pale la, m vrèman. Donk se lè m pral fè montaj, m pral konnen èske m te vrèman pale vit, di mwens èske m te vrèman pale nòmal. Men m gen enpresyon ke m pale vit. Donk si toutfwa ou on jan pèdi nan videyo a, pa ezite fè bak. Tounen telefòn ou pou ou, laptop ou pou ou. Donk ou fè sa w vle, deside, ou ka deside fè bak, epi pou ka pran san w konprann sa m di an. Epi fè tès la pou konnen ki tip dentwovèti ou ye. Donk sur ce, m ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.